Hi guys, sa kap fèt? Kòman nou ye? Kòman aktivite a ye pou nou? Byenveni sou chanèl la. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou abòne. Li konplètman diferan avèk le royaume de Dieu, gouvèneman diven sa a k ap vini an avèk le royaume de Dieu, sa se youn, e royaume de Dieu an se yon lòt bagay. Men tou senpleman, sa a se yon avant-goût du royaume de Dieu. Men se pou menm èt ke yo ye pou Jezi Kris ki nan syèl la, vivan nan syèl la. Nou t ap gen pou pale ankò, n ap gen pou defini gouvèneman espirityèl ki pral vini an, e wayòm Bondye an, n ap gen pou defini l, n ap gen pou n esplike, delivre, kòmsi m ta di w pataje, kòmsi m ta di w debat vrèman kisa wayòm Bondye an ye, kisa wayòm Bondye an ye. E anndan legliz la, nou pral jwenn yon pakèt bagay ladan l, e kòman yon legliz dwe fonksyone, ki wòl yon pastè, ki wòl yon evanjelis, ki wòl yon pwofèt, ki wòl yon apot, kisa Sentespri jwe nan legliz, e kisa Sentespri an ye menm, kijan Sentespri ka manifeste anndan legliz. E n ap gen pou pale de tout bagay sa yo. N ap gen pou pale sou ladim, paske legliz resevwa ladim. Nou pral wè èske reyèlman legliz te sipoze resevwa ladim? Èske legliz Jezi Kris la te konn resevwa ladim? Kilè, kisa ladim nan ye? E nan ki tan ladim nan te konn fèt? E èske nan gouvènman espirityèl lan ap gen sa yo rele ladim? N ap gen pou nou pale de la venue de Jésus-Christ. Kisa l ye menm? Kisa la venue de Jésus-Christ la ye? Oubyen l'avènement du Fils de l'homme. N ap gen pou nou pale de sa. E nou konnen ke legliz aktyèl yo, yo di nou ke Jezi Kris ale, l ap retounen. Sa vle di, se de veni Jezi ap fè, li t ale epi l ap retounen, men Jezi Kris se an twa fwa l ap vini. N ap gen pou nou defini premye fwa a kijan l te vini, dezyèm fwa a kòman l pral vini, e twazyèm fwa a kijan l ap vini nan twazyèm fwa a. N ap gen pou nou debat sa. E n ap gen pou nou debat kisa ki, paske mwen jwenn li sou nèt lan, yo poze m kesyon sa a, kisa ki vle di antikris e kisa ki vle di, kisa antikris vle di, kisa antekris an vle di. E n ap gen pou nou debat kisa ki rele la marque de la bête la, e èske l vini deja, èske l fini, èske l prèske fini, oubyen èske l pa t ko vini, kilè l te sipoze vini, poukisa l te la e poukisa l dwe vini. N ap gen pou nou debat tout sa, e n ap gen pou nou debat rèy milenè lan, rèy milenè Kris lan, kiyès k ap avèk Kris nan rèy milenè sa a, e n ap gen pou nou debat ki kote Satan prale, bèt lan avèk fo pwofèt lan, ki kote l prale, nan ki tan bèt lan pral gen pou tonbe nan dife, fo pwofèt lan, e Satan ledyab, n ap gen pou nou debat ki lè Satan ledyab pral mare e ki lè l ap gen pou l al nan dife. Nou wè se de bagay diferan, Satan ledyab gen pou l mare, pou l anchene, e answit li gen pou li ale nan dife etènèl. E n ap gen pou n debat lòske Satan va soti nan kote l te sele a.